Byenveni, byenveni nan yon nouvo tutoriel imaj Peter. E jodi a nou pral moutre ou kijan pou w bay koulè nan Sony Vegas Pro. E pa bliye, non pa mwen se Peterson Thelusma. Byen, avan ke nou kòmanse avèk tutoriel la, e n ap moutre ou kijan pou ou abòne ou nan chanèl YouTube la. Nou pa mande w okenn kòb. Si ou aprann avèk nou vre, e klike kote ki di suscribirse oubyen s'abonner. E kote anba videyo a kote ki ekri. Byen, kounye a ou fin abòne nan chanèl la, e an nou kòmanse avèk tutoriel la. E sa se fason ki pi fasil, pi rapid, pi rapid ke mwen bay videyo koulè. Premye bagay ou dwe fè, e ou dwe chache kote videyo a parèt pi klè a. E pa egzanp, ban m chache la. Pa egzanp la. E ou vini nan kote ki di efectos de video yo, effets de vidéo yo, pa bliye m te toujou di nou ke mwen genyen, e mwen genyen Sony Vegas mwen an an español. Premye efectos ou chache sa ki di curva de color, e m pa konn kijan l ap ye an fransè, men m gentan konnen nou entèlijan e n ap kapab jwenn li. E ki se sa, ou mete li ladan, byen, ou wè li, e ou fèmen sa. W ap chache youn ki di, e m kwè e konsa l ap di menm an fransè, e correction de couleur. Ki se corrector de, ki se sa. Enhen, men ni. Byen. Epi nou pral chache youn ankò ki di équilibre de color, ki se balance de couleur. E men ni la. Ok. Avèk 3 pwogram sa yo, se avèk li nou pral bay videyo sa e koulè. Byen. E la, se menm videyo an, se menm videyo an. E ok, se menm videyo an ankò. Mwen mete la pou m ka ba w diferans lan e lè li gen koulè avèk lè li pa gen koulè. Byen, an nou kòmanse. La, se 3 koulè yo, ki se wouj, e vè, ble. E la, se 3 koulè sa yo ansanm. Sa vle di, kisa n ap fè nou menm? N ap moute toule 3 koulè sa yo. Pa bliye dezaktive opsyon sa. N ap moute toule 3 koulè sa yo. Vwala, la nou moute l. E m di nou se yon fason pi fasil, pi rapid pou nou bay koulè nan Sony Vegas. E a e videyo an. E fòk nou mete li yon kote pou nou kapab wè videyo a byen. E nou wè diferans lan? La avèk la. E ban mwen fè l ankò pou nou kapab wè. Petèt m te mete liy tan an sou lòt videyo a. Premye bagay nou dwe fè, nou dwe chache kote aktè a oubyen aktris lan parèt pi byen, kote ou kapab wè l tout kò l byen. E ya nou te gentan pale de 3 koulè sa yo deja, nou moute li konsa, men ni. Nou di w se yon fason pi fasil. Ok, m moute l twòp, eskize m. Byen, lè nou fin mete li la, e 3 koulè sa yo, e nou moute li la, nou mete l la, li pa dwe twò blanch. Epi nou desann li la. M pa konn si w ap swiv kijan imaj la parèt byen pa dèyè yo. E ban m etenn li pou wè la, san ke l pa gen efectos lan. La e la l gen efè a. La nan correction de koulè a, e premye pati a, kisa li fè? Li bay tout nwa yo, kote imaj ki parèt nwa yo, ki gen lonbraj yo, li ba yo koulè. E si w vle, wè w ap swiv pa dèyè a. Mwen menm, m renmen ba li yon ti ble nan imaj ki parèt nwa yo. W ap gade la ki gen yon ti Yon ti ble ladan l. E nou pa dwe ba li anpil. Byen. E n ap desann pi ba. E la kisa l fè? Li bay tanperati an koulè. E sa ki nan kamera DCR C a n ap itilize a ki se kamera refleks lan ki gen apertura e n ap eskize m e tanperati an tou ke yo di sa tou an espanyòl tanperati an ou kapab korije l si imaj la parèt blanch ou fon ti desann tanperati an e pati dezyèm nan se sa ke li fè e nan tanperati a kòm la gen yon pakèt ti bagay jòn m ap ba li yon ti jòn tou piti yon ti jòn konsa wè li. E n ap ba li li la konsa li pa dwe twòp. E nou wè lè l pa genyen, lè l genyen, lè l pa genyen, lè l genyen. Menm si nou pa wè l, men li fè efè a trè byen. Nou pa dwe mete l fò. E kisa pati sa fè? Li bay tout koulè ki soti pi klere yo, tankou la yo, e se li menm li fè efè. E kisa n ap fè la? E nan pati sa, ou wè li? Ou wè li? Sa vle di tout imaj ki tou klere e tout imaj ki parèt pi klere, m ta di w kote ki pi briye yo, li parèt. Mwen menm m renmen ba li yon ti, m renmen mete l la konsa, m pa renmen mete l twòp. Pa mete li twòp poutèt kisa nan soutirasyon an e nan satirasyon nan la, nan gam nan, e imaj lan, n ap moute tout koulè sa yo nou te ba yo a. Kisa pati sa fè? Tout koulè nou te fin aplike yo, la li vini li ba yo yon ti kras pi fò. Fòk nou pa moutre sa a twòp twòp, poutèt si aktris lan, moun nou te sot filme a, li pa gen makiyaj, l ap soti lèd. E nou moute ti gam nan yon ti kras, e nou kite li la l twòp, nou kite l la, e nou moute sa yon ti kras tou, la konsa. E nou moute sa yon ti kras tou. E byen, kounye a, e nou vini nan dènye sa, ki sa? Sa se wouj, ble, eskize m, sa se wouj, vè, ble. Sa se wouj, vè, ble. Sa vle di nan imaj ke nou gen la, nou pral moute ti kras koulè yo, yon ti kras. Eskize m, gade m wè, gama a sanble moutre twòp nan imaj lan. Petèt la nou kapab wè, mwen vizaj manzè twò klere, m pa si tèlman renmen l klere konsa. E eskize m, m ap fè yon ti tounen dèyè pou m kapab korije l. Ki se la. Nan anba la, li twòp. E la. Byen. E n ap ba l yon 10 la. Ou wè la? Men sa l fè. Mwen menm la, m ap ba li yon 10. Ok. Ok, nou ba li la. Nou ba li yon 72. Ok. Yon 0,72. E sa anba la ankò. E fòk nou swiv. Nou ba li yon 31. Sa pral depann de imaj ou genyen an. E la ankò. Byen. Yon ti moute sa ankò. Byen. E se sa sèlman nou te gen pou nou montre w jodi an. E diferant lan, m kwè n ap swiv li la. Ale lè kote. Ok. Sa e lè l pa gen efektos lan. E m te mete de videyo, m te di sa. Sa e lè l gen. Avèk yon lòt fason ankò ke ou kapab gade koulè a ke ou mete an, si li rete byen, ou gen pou klike la. Ok, la, ou wè la, n ap wè bò sa ki gen tout efektos ke m mete a. Nou wè jan jip jean nan parèt byen, parèt natirèl, gade la. Byen. E nou kwè se sa sèlman ke nou te vini pou nou te moutre w pou jodi an. Se kòman ke ou kapab mete koulè nan videyo w pi fasil e nan yon sans pwofesyonèl. Mèsi. E si w poko abòne, pa bliye abòne ou nan chanèl YouTube sa, pa bliye slogan se konesans pa twòp.